M anvi pran retrèt mwen nan spò. Kounye a, mon pwoblèm, Kiyès? M konn gade Kimberly k ap fè emisyon, lè l pou kont li, oubyen lè l te nan radyo Ibo, oubyen lè l te nan Pasifik, oubyen nan Ayibo Spò. Gen lè l avè m, gen lè m konn pa la tou. Menm bagay lan pou Ralph, Bertinie, e mwen ak Kimberly nou kite Ayibo Spò, nou vin fè ti modi an ansanm. M pa wè AyiboSport ki genyen oken pwoblèm de emisyon l ki p ap fèt. Emisyon l fèt kòrèkteman e m toujou konsidere m tankou yon manm. Dayè, m sou gwoup lan e tout tan m nan diskisyon avèk mesye dam yo. E la, e si gon bagay ki pase nan AyiboSport m pa renmen, m gen dwa rele Jetou oubyen m rele, oubyen m rele, oubyen m rele Ralph oubyen, bon, Ralph pa la ankò paske Ralph ale nan Karayib, oubyen m rele Nathan, pa egzanp, avè m te nan yon gwo diskisyon avèk Nathan lan lè ke nou t ap fè emisyon. Ou wè mwen menm, depi lè m parèt lan Sport isi bon, m lan mitan gwo Patrice Dumont, avèk Roro Pharel, ki te gentan chita lan elit peyi a lan afè spò. Pa gen moun ki te konnen m. Brezil se te yon bagay entouchab an Ayiti. M kapab tage l alèz pou m di mit sa a m kraze l. Ya, si m te bezwen fè popilis, mwen t ap, m t ap fanatik, m t ap, menm si m pa fanatik Brezil, men m t ap pale pou Brezil. Paske nenpòt ti jwè kokorat Brezil pwodui, Kronikè spòtif ayisyen, pou fè la grande majorité plezi, jwè Brezil konn jwe pase tout moun, menm si nèg la pa konn jwe. E m pa janm swiv kouran sa. Kouran sa, si m te bezwen swiv li, m t ap swiv li. Kounye a la, moun mwen mete sou moun ki t ap fè spò deja ke moun pa t janm konnen, ke mwen menm mwen pran m mete sou moun, mwen fè moun konnen, m p ap fè polemik a moun konsa. Gala, on nèg ki bezwen fè polemik nan afè spò, chache ran w pou fè polemik, pa chache m. Paske gen nèg la ki gen foli fè polemik, se mwen ki mete yo sou moun. E pa kijan bagay la rele a m ap fè non. M pa lan pedan non, m se ra moun ki pa lan pedan. 2, Kounye a gon standa pou fè polemik. Kounye a fò m wè w gon piblik. Ou konprann? Pou pi piti, lè w ap fè yon emisyon spò, fò m wè gon 1000 moun k ap gade w. Fò m wè gon 6, 700 moun k ap gade w. Bon, m pa janm wè sa. Bon, kèk nèg ki bezwen fè polemik nan spò ansanm avè m. Se sa k fè m pa ka pran retrèt mwen. M la depi 98.